konn sa l ye deja la. Jodi a la nou nan emisyon DMA, Demanti Atis nan Chennai. Ha! Nou konn sa l ye, se atis nou ki vini avèk emisyon sa la. Jodi a la n ap pran yon grenn atis, nou p ap ka pran plizyè, ki se Fefe Fòkè, ki nan kay la la. N ap pran yon ti poz epi n ap tounen pou Fefe Fòkè vin pale avè nou la. Nou retounen apre poz la, nou gen atis Fefe Fòkè ki nan kay la avè nou la. So ou konnen pa gen tan pou n pèdi, m ap oblije pase Fefe Fòkè mikwo a pou l te ka salye kèk grenn moun tankou sponsò l, m pa konnen si l t ap tag kèk grenn medya tou, kèlkonk, m ap pase l mikwo a kanmenm. Ok e bonjou bonswa chè melespektatè e se Fefe Fòkè ki nan kay lan avèk e atis Rouno ki vini avèk yon emisyon ki rele e DM DMI HNMI ki se demanti atis nan HNMI la. So m prè pou m kòmanse pase a salitasyon pou m kòmanse salye kèk grenn medya, kèk zanmi e kèk e sponsò. E pou sponsò a se chodyè vwazen an m pa bliye l, m ap tounen aprè emisyon m al grate l. E kèk zanmi se e Junior Blagè. E pa bliye abòne a chanèl misye a pou mwen se Luckennay Production. E kèk grenn medya m ap salye se Pep News, se Jeanne 12, se Tripotay Lakay avèk rès yo k ap fon bon travay nan mond lan. E Mediafire.com tou. Mediafire.com. Bay bay download aplikasyon an. E aplikasyon yo download tou. Se sa m konnen fè. Ou pale ou granmoun, so ou pa gen tan pou n pèdi. E medya, e medya. E bon, e bon m vin la pou m reponn kèk kesyon nan men ou nou k ap vin sou e chanèl e de demanti atis nan e chèn may lan. M ap pase mikwo a misye pou n kòmanse ak kesyon paske n pa gen tan pou n pèdi. Ok. Nou konn sa l ye deja. So, m remèsye nou anpil moun k ap swiv mwen yo. M konnen nou kwè nan mwen, etanke m ap fè yon bon emisyon, anpil moun ap felisite m pou sa. Lè m ap mache nan lari tou, m toujou ap fè yon jan, e sa k fè m toujou ap bat pou m mache, pou pye m, de pye m fann, pou tout moun te ka wè m, pou je te ka ret sou mwen. E prete m, prete m yon sèvyèt e nan. W ap jwenn sèvyèt, pa gen anyen w bezwen la, ou p ap jwenn li nan emisyon an la. Wi, jodi a la nou vin avèk Fefe Fòkè la, pou Fefe Fòkè vin reponn kèk grenn kesyon la, so nou konnen jan bagay la ye deja. Ou alèz atis la? M alèz, m alèz. Ou konn sa l ye deja, kounye a la, lè, M alèz. Nou pral tag kèk grenn moun la, jan Fefe Fòkè konn fè a, epi nou pral poze nou de twa kesyon. E wi, moun ki bò ye? Moun Pòtoprens m ye. Mwen panse moun Laskawobas paske m wè w gon las sou lestomak ou. Non. Ann nou mache, nou konn sa l ye deja, nou pral poze Fefe Fòkè kèk grenn kesyon la pou jodi a la, epi apre sa pou n ale. Si w konnen pa gen tan pou n pèdi, jodi a la pa gen anpil, nou p ap ka fè anpil tan, koz ou konnen m te parèt ta nan emisyon an, a di m pa ta vle pou emisyon an fin twò bagay jodi a. Ou gen apèl, ou gen apèl. M nan emisyon, lè m nan emisyon an, m pa pran apèl chyen, chyen, m di w sa. Depi w wè m nan emisyon an, m pa gen madanm. A di la, m ap, mwen, mwen avè w la, nou kite. Lè emisyon an fini, n a retounen renmen. Ok. E, n ap pase a kesyon yo? Wi. Wi, se sa, ou ban m mikwo a. M ap kòmanse poze Fefe Fòkè kèk grenn kesyon. Youn nan atis ki nan Etienne May la, ki toujou ap di l ap byen pase poutan se pa vre. Hey! Jimmy Danger, se Jimmy Danger ki di k ap byen pase nan Etazini, m pa konn nan ki eta li ye. E Jimmy Danger ap bay manti, Jimmy Danger se wòch kabrit li ye sou zòn Okay. E Jimmy Danger ap bay manti nan Etienne May la, so avan l te ale l te vòlè yon telefòn pou Pipo, Pipo, nou konn Pipo? A wè se Jimmy Danger. Jimmy Danger sispann bay manti nan Etienne May la. E sa se premye kesyon. Dezyèm kesyon an, ki atis ou gen pi gwo pwoblèm avè l nan Etienne May la? E bon, m pa gen pwoblèm a misye non, men m ap ba w atis la kanmenm. Se Pastè Blaze, misye se yon nèg kòmsi ki lèd anpil, men sèl bagay m gen a misye, misye ta sipoze retire grenn pinèz sa k anba je l la. Aprè sa, misye alèz. Ok, mèsi. Nou pral mete fen nan emisyon an la, men so m ap poze misye yon dènye kesyon. Youn nan bandi ou pi renmen? Pa mete m nan zen non papa. Youn nan bandi ou pi renmen, ou pa kab kraze emisyon an nan menm non. De bandi m renmen, se Sòs Pwa avèk Stoud. Kraze mouda timoun 2000. Aha.